Ala renmen mwen renmen ou, Seyè! Se ou menm ki tout fòs mwen. Se ou menm ki twou wòch kote m kache a. Se ou menm ki sèvi m ranpa. Se ou menm ki delivre m. Ou se Bondye mwen. Se ou menm ki pwoteje m. Se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se ou ki tout defans mwen. Se fòs ou k ap sove m. Se anba zèl ou mwen jwenn kote pou m kache. Mwen rele Seyè a. Li delivre m anba lènmi m yo. Lwanj pou Seyè a! Lanmò te fin vlope m. Mwen te pè lè m wè tout malè sa yo tonbe sou mwen. Vye lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou, kote m vire, mwen wè lanmò devan m. Nan mizè mwen te ye a, mwen rele nan pye Seyè a, mwen mande Bondye m nan sekou kote l chita lakay li a. Li tande vwa mwen, rèl mwen rive jouk nan zòrèy li. Lè sa a, latè pran tranble, li souke, mòn yo pran tranble jouk nan rasin yo. Yon sèl frison pran yo, paske Bondye te an kòlè. Lafimen t ap sòti nan tou nen li, yon gwo flanm dife ak mòso chabon tou limen t ap sòti nan bouch li. Li bese syèl la, li desann avè yon gwo nyaj nwa anba pye li. Li moute sou do yon zanj cheriben, li t ap vole. Yon kouran van t ap pouse l ale. Li te kache kò l nan fènwa. Yon gwo nyaj près, plen dlo te vlope l toupatou. Anpil lagrèl ak anpil chabon dife t ap sòti nan gwo limyè ki t ap klere devan l lan. Seyè a pran gwonde nan syèl la, Bondye ki anwo nan syèl la fè tout moun tande vwa li. Li voye flèch li yo, li gaye tout lènmi l yo, li fè yo tout kouri ak kout zeklè. Lè ou an kòlè Seyè, van yo sòti ak fòs nan tou nen ou. Lè konsa moun wè fon lanmè a, fondasyon tè a parèt aklè. Seyè a rete nan syèl la, li lonje men l, li pran m, li rale m sòti nan gwo dlo yo, kote m te ye a. Li delivre m anba gwo lènmi m yo, anba tout moun sa yo ki te rayi m epi ki te pi fò pase m. Lè m te nan tray, yo pwofite atake m, men Seyè a te soutni m. Li wete m nan move pa, li delivre m paske li renmen mwen. Bondye nou an li bon. Li toujou la pou l ap pwoteje n. Li toujou la pou l ap voye je sou nou. Li toujou la pou l ap gade nou. Li toujou la pou l kapab fè defans nou lòske n pa kapab. De menm ke David, li santi ke li t ap kouri pou ènmi li yo. Li t ap kouri pou Sayil. Men tout kote li al kache, men li wè ke Bondye l lan pa t lage l. Li wè ke Bondye l lan te renmen l. Wi, li di, l al kache nan tou wòch, kote l kache a, men Seyè a, li te toujou la pou l ap veye je sou li, voye je sou li. Bondye nou an bon. Mete konfyans ou nan Bondye nan lè sa a. Li menm ki gen tout pouvwa, li va voye je sou ou. Lè ènmi ou yo ap lanse flèch sou ou, li menm li va sèvi boukliye pou l pare kou yo pou ou, pou l pare flèch yo pou ou. Lè gwo kout ekspedisyon ap fèt sou lavi ou, men lè sa a Bondye w la, Li va pran swen w, li va pwoteje w de tout atak sa yo. Li abitye fè l, li te fè l pou David, li kapab refè l ankò. A minwi sa a, nan lè sa a, m pa konnen ki ènmi ki kanpe devan w. M pa konnen ki montay ki kanpe devan w, men sèl sa m ap di w frè mwen, fè Bondye w la konfyans. Mete tout ou menm nan Bondye, lage w ba li. Menm jan yon moun k ap aprann naje, li pa pè lage l nan men moun k ap aprann li an, li fè l kredi. Ebyen, mwen menm m ap di w, fè Bondye konfyans. Mete tout konfyans ou nan li, li p ap kite w peri, li p ap kite w koule. E wi, menm ke nou wè tè ap tranble, l ap souke, mòn yo ap tranble, nou pa bezwen pè anyen, paske nou gen yon gwo Bondye k ap voye je sou nou. Yon Bondye ki pa janm dòmi, yon Bondye ki toujou la pou l ap veye je sou moun ki gade alyans li yo avèk li. Mete w nan Bondye, konfye w nan Bondye. Gade tout sa ke k ap mal ale nan ou, ki mete yon inimitye ant ou menm e Bondye w la. Nou vize lavi w jou e nwi, epi pa pè pou avanse. Nou pral lapriyè Bondye. Nou pral mande Bondye nan minit sa a pou l kapab voye je l sou ou davantaj. Nou pral mande Bondye pou l kapab kouvri w, menm jan l te kouvri David. Li te fè wout ak David. Ou menm ke Bondye gen plan sou lavi ou. M ap di w nan lè sa, lage w nan men Bondye pou Bondye kondwi ou. Menm jan l te fè l pou David, David te mete tout konfyans li nan Bondye. Bondye te onksyone l, Bondye te chwazi li. O wi, Bondye kapab fè l pou ou. Ou menm ki gen apèl Bondye, ki te vle kite sa, retounen vin jwenn Bondye ankò. Konsa, ou va wè laglwa de Dye nan lavi w. Ou menm ki santi pafwa bagay yo ale mal pou ou, tout sa w manyen, depi se ou k antre nan bagay lan, bagay la gate. Depi se ou ki mete men w ladan, tout bagay ale mal. Men m ap di w frè mwen, toujou rete atache a Bondye. Vin plante lavi w nan Bondye, plante nanm ou nan Bondye, plante pitit ou nan Bondye. Konsa, ou va pote fwi. Konsa, ou va wè laglwa de Dye nan lavi w frè mwen, nan lavi w zanmi mwen. E m ap mande w nan lè sa, koumanse pran dispozisyon, fè yon retrospeksyon nan lavi w, gade kisa ki pale, kisa w te di pandan jounen an ki pa t fè Bondye plezi, kisa ou te gade ki te fè Bondye fache avè w. Byen avan menm w antre nan lapriyè, m ap mande w, fè yon retrospeksyon lavi w. Pandan Moyiz ap chèche la face de Dieu, ebyen, Bondye di Moyiz, li di Mòy, tè sa ke w retwouve w lan, se yon tè ki sent li ye. Retire sapat ki nan pye w lan. Men Moyiz pa t fè tèt di, li te retire l vre, men Bondye te kite l wè laglwa l. Men ou menm, ou menm menm m ap pale avèk ou aswè a. Gade sa k pa bon nan lavi w, retire l. Sa ki anpeche w wè Bondye a, sa ki anpeche w wè laglwa de Dye an, retire l nan lavi w. Ebyen, pa kouri pou pwoblèm, difikilte yo, men sèke se yon wout Bondye ap fè nan lavi w. Wi, gon Sayil k t ap kouri dèyè David. Wi, gen de sòlda k ap kouri dèyè David. David t ap chèche al kache nan tou wòch, men Bondye te toujou la pou pwoteje l. Zanmi m, m ap di w, pafwa bagay yo parèt di pou ou, men se plan de Dye k ap akonpli nan lavi w. Gen de bagay ou wè w ye, se Bondye k ap fòme w, frè mwen. Men non, se pa kouri pou kouri, se Bondye k ap fòme w. Dye pran David nan raje. Li fòme l nan raje. Li fòme l apati pwoblèm yo. Gen de difikilte ki vin nan lavi w, se Dye menm k ap fòme w, frè mwen. Ebyen, nou pral lapriyè, zanmi mwen. Nou pral mande Bondye pou l kapab kouvri w, kache w, e pou l kapab fòtifye w kont tout ènmi ki kanpe devan w lan. Menm jan Dye te kanpe pou David lòske ènmi an t ap kouri dèyè l, lòske wa Sayil te kanpe pou l te tiye l. Men, li te kouvri anba lavèti du Saint-Esprit de Dieu, anyen mal pa t kapab rive l. Wi, anyen mal pa t kapab rive l, paske li te gon Bondye, li te gon je ki te sou li. Seyè, nan minit sa, Bondye, le rocher des siècles, le grand je suis, l'alpha et l'oméga, le Dieu de toute la terre. Menm jan, chèk Dye, David ap di, lanmò te fin vlope l. Li di, li te pè lòske li wè gwo malè ki te tonbe sou li yo. Lòske li wè prive lanmò ki te tonbe sou li yon sèl kou. Lòske li wè kote l vire, se lanmò ki devan l. Lòske li wè nan mizè li ye an, men li te toujou ret nan pye w, ou te vini pou te delivre l. E lòske li wè kote li ye nan tou wòch lan, ou menm ki chita lakay ou anwo nan syèl lan, ou te tande vwa l. Ou te tande rèl li k ap rele nan zòrèy ou. Ou te tande l, chèk Seyè Dye. Wi, tè a te tranble, mòn yo te pran tranble, chèk Seyè Dye. Ou te fè parèt, chèk Seyè Dye, pou di se ou menm ki Letènèl lan, se ou menm ki Towo a. Menm jan otè a di, batay la pa pou nou, batay la se pou Letènèl ke li ye. Byen, batay sa ke David te ye a, Bondye, ou pa t kite l sèl. Li te remèt batay la nan men w, chèk Seyè Dye. Nan minit sa, chèk Seyè, nou mande w, kanpe pou nou, aji pou nou, Bondye. De même que, cher Seigneur, lorsque pèp lan retwouve l dans le désert, cher Seigneur, ou pa t abandone yo. Malgre peche yo, Bondye, ou te tande yo k t ap rele w, cher Seigneur. Lorsque, cher Seigneur, pèp amalesit lan t ap avanse, cher Seigneur, sou yo pou te detwi yo, Bondye. Men, cher Seigneur, ou te antre nan batay la, ou te batay pou yo, ou te ba yo viktwa, cher Seigneur. Lòske sèvitè w Moyiz, wa dè wa, mete de men l anlè, cher Seigneur, se konsa Amalesit yo t ap tonbe pa pil, pa pakèt, Bondye. Men nan minit sa, cher Seigneur, nou leve men n anlè a minwi sa, Bondye. Ke tout ènmi, Bondye, ki kanpe kont lavi nou, ke tout ènmi, cher Seigneur, ki kanpe kont lavi pitit nou, lavi fanmi nou, Bondye. O wi, ènmi sa yo, yo pran, cher Seigneur, yo pran medsin sou non nou, Bondye. Wi, cher Seigneur, yo pa janm, cher Seigneur, ba nou legen. Yo toujou ap pouswiv nou jou e nwi, Bondye. A minwi sa, cher Seigneur, nou mande w, cher Seyè, tanpri, Bondye, al atake tout sa k ap atake nou yo, Bondye. Al atake tout ènmi ki kanpe devan nou yo, Bondye. Al atake, cher Seigneur, tout ènmi ki retwouve nan demanbre, ènmi ki retwouve yo, Seyè Dye, nan bitasyon bò manman e bitasyon bò papa. Tanpri, al atake yo pou nou, Bondye. O le lion de la tribu de Juda, rantre kote n pa ka rantre, fè dega pou nou, Bondye. Rantre, cher Seigneur, kote chak fidèl oditè pa ka rantre, Bondye, ale fè dega. Rantre, cher Seigneur, nan simetyè, kote non n ap site, Bondye. Kote, cher Seigneur, gen moun ki gon kilòt, ki gon slip, ki gon foto, cher Seigneur, ki plante nan yon pyebwa, ki klouwe nan yon pyebwa, ki retwouve l, cher Seigneur, devan bawon, bawon lakwa, bawon samdi, Bondye. Men, cher Seigneur, nou mande w rantre. Rantre, cher Seigneur, nan pwofondè de la tè. Al batay pou nou, Bondye. Ou menm, lòske w di wi, pèsòn pa ka di non an. Le grand Dieu, le rocher des siècles, le grand Sabaoth. Mande w aji pou nou, Bondye. Fè l pou nou, nou konte sou ou, Bondye. Nou konte sou ou, cher Seigneur, Yeshua Mashiach. Nou konte sou prezans ou, nou konte sou favè ou, nou konte, cher Seigneur, sou lanmou, Bondye. Paske pawòl la di, il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Wi, Bondye, se ou n genyen, se nan ou nou konte, se sou ou, cher Seigneur, nou mete tout espwa nou, tout esperans nou, Bondye. N ap rele w aswè a, Bondye. Tande nou, wa de wa k ap kriye, k ap rele w, k ap mande w sekou danwo, Bondye. K ap mande w pou vin sekoure nou nan lè sa. Nou konte sou ou, Bondye, nou kwè w kapab, Bondye. Ou pa janm pèdi batay, Bondye. Ou abitye, cher Seigneur, fann lanmè, bay pèp ou pase, Bondye. M pa konnen, Bondye, konbyen ènmi w pral souflete. M pa bezwen konnen, Bondye, konbyen danmbala ki pral tonbe devan n, Bondye, konbyen ènmi ki pral tonbe devan n. Men se sa m konnen ke nou konte sou Bondye. Nou konte sou mizerikòd Bondye, sou konpasyon Bondye, lanmou sa ki te fè l voye sèl pitit li an, Jezikri, pou padon peche nou. Se sou li nou konte. Seyè, a minwi sa, touche chak fidèl oditè, chak fidèl oditris, Bondye, k ap koute nou nan lè sa, ou va touche yo davantaj, Bondye. Ou abitye fè l deja. Ban yon dezyèm touche ankò, Bondye. Ban yon swaf ki pa janm pase, menm jan otè a chante, li di, kòm yon sèf ki swaf dlo, se konsa nanm mwen bezwen ou, Bondye. Pèmèt aske chak fidèl oditè k ap koute nou nan lè sa, yo va gen yon swaf ki pa janm pase. Wi, epe pou Letènèl. Epe pou Letènèl. Epe pou lavi nou. Epe pou Letènèl. Epe pou chak fidèl oditè k ap koute nou nan lè sa. Epe pou Letènèl. Epe pou chak moun nan lè sa ki di yo p ap sal wòb yo a. E wi, Seyè fè l pou yo, Bondye. Nou konte sou ou, Bondye. Nou konte sou ou, nou konte sou konpasyon ou. Touche chak fidèl oditè. O non de Jezi. O non de Jezi. Alelouya, mèsi Seyè. Glwa a Letènèl kapab. Loué soit l'Éternel. Loué soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Alelouya, glwa a Letènèl. Pleine paix, Jésus, en ta présence. Pleine paix, soutenu par ta main. Pleine paix, gardé par ta puissance. Pleine paix, tout le long du chemin. Parfaite paix, douce. la bataille, pleine paix dans les difficultés, pleine paix lorsque Satan m'assaille, pleine paix sur les flots agités.